figye an, èske li jwenn quelque chose à manger, men li pa t jwenn anyen. E par la suite, kisa Jezi li pral fè? Li pral modi pye figye a. Maintenant, la grande question de ce matin, la parole de Dieu dit que Jezi li modi pye figye a paske Jezi li pa jwenn fwi nan pye figye a. Men alòske la Bible dit que ce n'était pas encore la saison des fruits. Bondye beni w. La Bib di konsa ke Jezi li apwoche vè figye an pou l kapab jwenn fig. Men lòske l rive li pa jwenn fig men l modi pye figye an. E menm tèks lan li di ankò, li di paske se pa t sezon fwi a. Mentnan si e pa t sezon fwi, poukisa Jezi li te oblije modi pye figye a paske li pa t jwenn fig ladan l? C'est la grande question de ce matin. Mes bien-aimés, maten an si m ta gen yon tèm ke mwen ta vle, oubyen yon sijè m ta vle bay tèks la pou m pataje avèk ou maten an, m ap di w konsa ke montre tout kò w. Bondye beni w. Lè yo pale de montre tout kò w, se yon ekspresyon kreyòl ki vle di ke Pa fè kòmsi ou la poutan w pa la. Pa fè kòmsi se pa ou poutan se ou. Nan kreyòl yo gon bagay yo di ke pa kache men voye wòch. Yo di nan benyen pa janm gen kache lonbrit. Amèn. E jiskavan, mè byeneme, kite m di w ke nou menm ke Dye li fè nou gras pou n preche levanjil. E lòske nou rive yon kote n ap preche levanjil, Nou preche sa ke Bondye li enspire nou pou nou preche. Nou pa des animateurs, nou pa pèfòme, men nou preche levanjil. E n ap preche levanjil la nan dimansyon ke Bondye ba nou l pou nou preche, nan dimansyon ke nou dwe preche l selon la parole de Dieu. Amen. Ebyen, Bib la di konsa ke Jezi li modi pye figye a alòske se pa t sezon pou pye figye a te gen fig ladan l. Men l modi l. C'est la grande question de ce matin. Ebyen, maten an, mè byeneme, si m ta vle antre anndan parabòl sa, m ap di ke li pa sèlman yon parabòl, men l se yon mesaj. Li se yon mesaj alafwa pou Izrayèl, alafwa pou legliz la. Pou di ke si jan m bezwen w lan m pa ka jwenn ou konsa, m gen pouvwa pou m kapab detwi w. Bondye beni w. Paske Bib la di ke mesaj la se pa t pou lè farizyen. Mesaj la se pa pou lè ipokrit. Men se yon mesaj pou lè kretyen. Se yon mesaj pou Izrayèl. Paske il était accompagné de ses disciples. E Bib la di m lòske l fè sa, tout disip yo, yo etone. Se te yon mesaj dirèkteman pou Izrayèl, pou disip. Mentnan, ann antre anndan tèks lan. Lòske m ap eseye analize tèks lan, tankou m di, pye figye an li reprezante legliz. Legliz di tan dojodwi, li reprezante Izrayèl. E si m ta pran fèy yo, fèy yo reprezante laparans, laparans de pyete. Bondye beni w. Jezi etan de lwen, li gade pye figye an, lè l gade l, se fèy yo li wè vè, li di sa s on pye figye. E si s on pye figye, se nòmal, jan m wè l vèt la, Bondye beni w wi. Li di jan m wè fèy li bèl la, se nòmal pou m jwenn kèlke choz ladan l. Bondye beni w. Les feuilles, se fèy yo ki mennen Jezi vè pye figye an. E se akoz de fèy yo tou ke pye figye an li pral detwi. Fèy yo senbolize laparans, lapari eksteryè, ki se sa lòm kapab wè a lèy ni, ki se sa ke lòm kapab fè pou l twonpe la vijilans dèzot. E lòske l rive, pa gen fwi. Fwi an, li reprezante la saveur. Bondye beni w. M ta renmen legliz la di savè, di savè. Savè. La parole de Dieu déclare dans Matthieu chapitre 5, verset 13, li di, Le sel, si le sel perd sa saveur, li di, kisa nou kapab fè avè l, sinon ke jete l e pyetine l? E nan menm tèks la, li pral konpare legliz la avèk le sel de la terre. E li di, lòske sèl la, li pèdi savè lan, pa gen anyen ke ou kapab fè avè l, sinon ke jete l. E lè, lòske m antre, m gade m wè sèl la, se li menm ki savè la. Sa vle di ke sèl la avèk savè la, li pa separe, li pa divize. Bondye beni w. Sa vle di ke ou menm etanke legliz ou se savè la, ou se gou a, ou se sans lan. E mentnan, si ou menm etanke legliz ou pèdi savè sa a, ou pèdi gou sa a, ou pèdi karaktè sa a etanke kretyen, etanke moun ke ou ye a, ou pèdi idantite ou. Ebyen, pye figye an li detwi paske il avait l'apparence. Se pou sa ke yo toujou di ke l'apparence est trompeuse. E se sa pastè t ap di maten an, li di gen moun ou sèlman wè moun nan men ou pa konnen l. Dèfwa ou ka wè moun nan sanble avèk bon moun men l pa bon moun. Bondye beni w. E dèfwa tou ou ka pran moun nan pou move moun men se bon moun ke l ye. Men gen yon sèl moun ki kapab dekouvri kiyès ou ye, se Leseyè. Ebyen, men byeneme, maten an nou di ke Ce message, se yon mesaj ki lanse dirèkteman pou Kris di a legliz la ke, pou Kris di a tout kretyen, les chrétiens du monde entier, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa w te ayisyen, w te ameriken, w te brezilyen, w te chinwa, nenpòt nasyonalite w genyen, ou dwe bay fwi. E sa k pi bèl la, ou pa gen yon sezon pou bay fwi. Bondye beni w. E se sa k rive pye figye a la, Bib la di se pa t sezon pou pye figye a te gen fwi. Men sèke sa Kris vle, Kris vle toujou prè, toujou prepare. E di, ou pa ka kretyen pou gon moman ki moman pa w, pou gon moman ki pa moman pa w. Bondye beni w. Lè se kretyen w ye, w gon kretyen senk kontinan, yon kretyen kat sezon. E di, pa gen kretyen anndan kay, pa gen kretyen nan legliz, pa gen kretyen nan lari, men se yon kretyen tout kò, tout kote. Lè se moun pa Bondye yo, pa gon sezon, ou pa gon tan fikse. Lè se moun pa Bondye yo, ou dwe toujou ou mache an kretyen, ou manje an kretyen, ou dòmi an kretyen, ou fonksyone an kretyen. Ce n'était pas encore la saison des fruits. Men Jezi, li egzije pye figye a pou l gen fwi. Li egzije pou savè la pou l kenbe. Malgre lemond la ap degrade, men m rete kretyen, savè la li kenbe. Malgre lemond difisil, men savè a li kenbe. Malgre grangou, men savè a li kenbe. Malgre m pap travay, men savè a li kenbe. Malgre kay la poko ka peye, men savè a li kenbe. E se sa Kris la ap reklame lòske l rive nan vèsè ki pi ba yo, li di l antre nan tanp lan, li di, La maison de mon Père sera appelée une maison de prière, mais vous en faites une caverne de voleurs. Sa vle di ke mesaj la maten an, li di konsa, ou pa ka nan woule de bò. Ou pa ka se ou, ou se pa ou. Li di se pou moutre tout kò ou. Li di si se pa Baal ou ye, gade aliyen w bò Baal. Men si se moun pa Bondye w ye, kanpe nan kan Bondye a e moutre se moun pa Bondye w ye. Li di konsa ke vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte. Oh, Bondye beni w legliz la. Gade ranmase karaktè w nan levanjil. Lonje pye w nan levanjil. Se sa k fè anpil fwa ale, gen payen ki di konsa, wi, mwen menm m p ap konvèti. Anpil fwa, menm lèske anpil nan yo je yo bouche, dèfwa gade, Bib la di m konsa, gade, Izrayèl ap tann Jezi, y ap tann yon Mesi. Jezi vini, Jezi viv, li fè 3 zan nan ministè, li mouri, resisite, li monte nan syèl. Izrayèl kontinye tann. Izrayèl still ap tann. Dèfwa, gade, e moun ki gade w, li di konsa, ah, entèl pa kretyen. Bondye beni w wi. Sonje m t ap pale a madanm mwen. M sonje gon lè l te di m konsa, gon sèvant ki pale espanyòl byen. Epi lè, lòske mwen menm mwen vin bò sèvant lan, m ap kontwole sèvant lan, epi m wè sèvant lan l pa konn anyen. Bondye beni w wi. M wè l pa konn anyen. M pa konnen si n fè eksperyans sa a deja. Dèfwa pandan w Ayiti gen moun ki soti Sendomeng, epi moun nan wè se blablabla espanyòl sèlman l ap pale. Epi gade, lè l Sendomeng, lè l bezwen regle yon bagay nan yon biwo, se yon moun ki pou akonpanye l. Ebyen, maten an, gade Kris voye di nan legliz la pa ka di sa, men se pou w moutre tout, moutre tout kò w. Ou pa ka se ou, se pa ou. Afè aparans lan fòk li sispann. L'apparence de la piété. De moun ki pran pòz yo pa melanje men ki nan tout afè yo. De moun ki pran pòz de pye yo kole men k ap mache gaye. Ebyen, gade, jodi a aprè lapli sèl e bon tan. Gade, gon tan k ap rive. Tout bagay gen pou parèt klè. Bondye beni w. Amen. N ap gade riz pye fige an, aparans li bay ki mennen a la destriksyon l. Paske Bib la di m se etan de lwen Jezi l ap gade li wè fèy fige a, se fèy la ki atire Jezi, se aparans lan, Bondye beni w pèp la, se aparans lan ki atire l, li pa t wè fig yo, men se fèy la l wè, li gade fèy la, li di jan m wè pye fige sa vèt sa, sirman m ap jwenn kèlke choz pou m manje. Se aparans lan. E se menm aparans sa a ki pral fè pye fig la li detwi. E gade Jezi, li pwononse malediksyon e sou plas pye fig la, lapawòl de Dye di li seche. Jodi a mwen menm avèk ou n ap viv sou lagras, mè byeneme. Men pa bliye gon tan k ap rive Kris pral mande nou chak kont. Bondye beni w. E sa m vle, m vle pou nan levanjil, pou pa kite gade pwoblèm bouch moun, gade e branle w, pou pa koute sa w ap tande sou entènèt la, retire w nan prezans Bondye, pou gade, pou pa gade sou sa moun ap fè nan levanjil, pou di gade nan levanjil pa gen pwisans, pou di nan levanjil gade, gade pou di Jezikri ka fè nenpòtekwa, pou di paske m nan levanjil la, sa entèl fè a, m ka fè l, gade, Bib la di, se pa entèl ki egzanp lan, se pa frè de sa ki egzanp lan, men se Jezikri ki egzanp lan. La parole de Dieu dit, soyez donc des imitateurs de Dieu, comme des enfants bien-aimés. Lè se moun pa Bondye, yo gon jan w ye nan Bondye, Bondye sansib pou ou. Bondye beni w. E sa fè, gade salmis lan. Salmis lan, gade, li konn kote Bondye sòti avèk li. Men gen de, gade, gen de eksperyans ou fè ak Bondye, menm si w ta wè tout moun ap fè lèd, men ou pa ka fè lèd. David antre dans la vallée de l'ombre de la mort. Men byeneme, David li sèl dans la vallée de l'ombre de la mort. Men li di, je ne crains aucun mal. Malgre c'est la vallée de l'ombre de la mort, mes bien-aimés, malgré les ténèbres, David di l ap avanse, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. E di, lòske w ap fè sa ki bon an, gon prezans, men lè w fè mal la tou, gon prezans. La parole de Dieu dit, jeune homme, réjouis-toi pendant les jours de ta jeunesse. Mais sache que pour tout cela, que Dieu t'appellera en jugement. Bien-aimé, gade, Jezi pwononse sou pye figye a. Bib la di à l'instant même, à l'instant même, pye figye a, li deseche. Maten an, mè byeneme, mete w nan plas pye figye a maten an. Fè yon pwofonn refleksyon maten an. Pou di, èske w nan kondisyon ke Bondye bezwen w lan? Paske anpil fwa, mè byeneme, sa n prezante a, se pa li n ye vre. Anpil fwa, mesye, gade, se nou chante kantik yo, moun danse, moun beni, men alenteryè pa gen anyen. Gade, se pari eksteryè. Anpil fwa, gade, nèg la al preche mesaj la, li vini preche, men gade sa l ap preche a, li pa viv de li. N ap viv nan yon tan, mesye, gade kote tout nèg vle fè tèt yo parèt. Men an deyò de Jezikri. An deyò de Jezikri. E kòmsi w a di kounye a legliz divize. Chak moun gen Bondye pa yo. Chak moun sèvi Bondye jan yo vle. M ap tande yon sèvitè k ap pale. M t ap tande sèvitè k ap pale, li di konsa, wi, e li menm, li toujou pale avèk Bishop Gregory Toussaint, Malory, alò, pastè Malory. Li di konsa, e li toujou pale, gen moun ki panse ke li pa gen pwoblèm, li gen pwoblèm avèk bishop la. Li pa gen okenn pwoblèm avèk Bishop Gregory Toussaint. Yo toujou pale nan telefòn, tout lè y ap pale. Men alòske, lè w ap eseye analize mesaj Pastè Malory l ap preche, w analize sa Gregory ap preche, w wè se de bagay diferan. De bagay ki pa sanble. Chak nan kwen, chak ap preche yon bagay diferan, men yo di yo toujou pale, e yo pale de gran dosye. Men si se de pastè nou ye n ap pale de kisa n pale alòske n pa gen menm mesaj, si n pa gen biznis ansanm. Ou pa vle moun lakay ou met zanno, kay Gregory met zanno. Ou pa vle moun lakay ou mete fo cheve, kay Gregory met fo cheve. Ebyen se sa Kris voye di maten an, li di se pou moutre tout kò w. Moutre tout ou menm, Bondye beni w. Pa bay aparans ke w pa melanje, poutan w melanje. Gen moun ki tèlman melanje, li melanje depi nan cheve l rive jis nan zòtèy pye l. Men gade, lè l pami moun debyen, li pran pòz moun debyen. M ap di w chache ran w, Bondye beni w. Gade, se pou kabrit la gon tan k pral rive, kabrit la ap chache kabrit parèy li. Tande, lè e zwazo ye w ap chache branch pou poze. Tande, kite pijon an trankil. Dèfwa gade kòk poul la li antre nan pami pijon an, se kout bèk li vin ba li. Se pou yo sispann sou lafòm. Sispann, men se pou yo montre tout vizaj yo. Eh, fwa moun nan vini, vin chita bò kote w la, ap rele w frè, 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 agay, bo akolad. Chante kantik la, chante l pi fò pase w. Epi aprè sa, menm moun sa ankò ki pral sèvi w pèsekisyon. Chache kabrit parèy ou, kite mouton yo trankil. Bondye beni w. Chache kabrit parèy ou. Se swa w pou Kris oubyen w pa pou Kris. Paske gen moun ki pa prale men l pa dakò w ale. Bondye beni w. Gen moun ki pa sou syèl men l pa dakò ou menm pou w sou syèl. Gen moun ki pa pral nan syèl men l dakò, gade li dakò ou menm pou l redi pye w. Li dakò pou l kenbe w pou w pa ale. Se sa k fè m ap di ou menm ki nan levanjil la, fòk ou kale je w, mè byeneme. Nou menm etanke sèvitè de Dye, etanke sèvant de Dye, gen moun nou ka di l bonjou, gen moun nou ka ba l lanmen, men gen moun nou pa dwe chita avèk li. Gen moun nou pa dwe manje lakay li. Gen moun nou pa dwe fè blag avè l, Bondye beni w. Paske e sa m sot di talè a, m di nou s on ras lyon, pèp a ki nou ye. S on sasèdòs wayal. E youn nan bagay m ap fè w konprann maten an, si chak kretyen te konn valè yo, yo t ap mache tou chèlbè nan mond lan. Bondye beni w. Paske Bib la di m gon tan k ap rive, gade latè pral boulvèse. Bondye beni w. Gade latè pral gen pwoblèm. E se sa m te di talè a, nou di Bib la di, vous êtes le sel de la terre. Lòske latè li pèdi sèl li, latè li pral boulvèse. E m ap di w yon bagay maten an, e pou yon lè yon dimanch maten, ou ta vin la, ou pa wè pastè Jerry, e pa nou menm non, lòt moun deyò yo wi, Yo vin la, yo wè legliz la reyini, yo pa wè pèsonn, yo wè pòt la ouvri la, yo mèt pran tout sa, tout pou yo. Tande, sa k vle pran rès rad, vye soulye. E apre menm, m toujou di sa, m pa gen anyen ki pou mwen. Paske Jòb di konsa, m te vini ni, e lè m prale, m prale ni. Nèg k ap goumen pou tè, nèg k ap touye moun pou tè, nèg ki panse se machin li ki se Bondye li, nèg ki panse kay li se li k Bondye li, m ap di gon lè k ap rive lè w prale monchè, ou pa prale ak anyen. Ou te vini de men w de pye w, ou prale de men w de pye w. Qu'il servirait sila un homme de gagner le monde entier, mais s'il perd son âme. Sa sa ta sèvi m pou m ta posede tout latè? E youn nan bagay ke m ap di, si jan gade pèp la renmen manje, si jan pèp la renmen lajan, yo te renmen Bondye konsa, gade legliz pa t ap konsa, moun nan pa t ap konsa. Dèfwa nou travèse dè e dè peyi pou n al reyalize yon rèv Etazini, men pandansetan, gade pou n chèche Bondye, nou gen pwoblèm. Pou n leve pou n vin legliz, li fè frèt, lapli ap tonbe, nou pa kapab. Men, mè byeneme, konnen ke gon Bondye lavi. Konnen ke pye w ap mache a se Bondye k ba ou l. Souf w ap respire a se Bondye k ba ou l. Konnen gon Bondye k kreye w. Konnen Bondye se yon papa li ye. Konnen se pat Bondye ou pa tap la. Se pa byen manman w te fè ki fè w la. Se pa byen papa w fè ki fè w la. Bondye beni w. E maten an gade, m vle gade pou w prezante tèt ou kòm yon egzanp pou di Senyè si gon moun k ap sèvi w, se mwen ke l ye. E mè byeneme m ap di w maten an gade, pa detounen ni agoch ni adwat, malgre tout sa rezo sosyal kapab di, men kenbe fèm nan bon nan Bondye. Kenbe fèm nan Bondye. Dèfwa nèg yo di tout kalte pawòl pou yo dekouraje nou. Lè yo di wi, ou pa ka nwa pou kretyen. Ou pa ka sesi, ou pa ka sela. Hein? Lè yo di tout sa yo vle avèk bouch yo. Men pandansetan, youn nan bagay ke yo pa t konnen, yo pa konnen ke Labib li kont esklavaj. Bondye beni w. Yo pa konnen ke Izrayèl te fè 430 an esklavaj, Labib kondane esklavaj. Yo pa konnen Bib la di konsa, Bib la di gade, si vous connaîtrez la vérité, vous, la vérité vous rendra libre. Yo pa konnen ke Bib la se yon anti-esklavajis ke l ye. Yo di se kolon k ba nou levanjil. Kibò? Izrayèl pa resevwa Jezi. Paske Bib la di m lòske Jezi te vini, li te tankou yon ti plant ki grandi nan yon tè deseche. Li pa t gen okenn rega pou te atire lèzòm. E gade, Jezi li sòti. Gade, lè yo di, prè Natanayèl, e, men Jezi, li di, kisa k ka bon k ka sòti a Nazarèt? Nèg Site Solèy, hein? Hein? Kounye a yo dòt ap pale w nèg de Vilaj de Dye. Kisa ki bon k sòti Vilaj de Dye? Ebyen gade, lò Jezi pral moute Jerizalèm, daprè mwen se premye fwa l te moute yon ti bourik. Bondye beni w. Li pa t gen tapi wouj. Tande, se moun yo ki te pran fèy bwa lage sou wout la. Gade, se byenneme ki te pran vye rad yo lage sou wout la pou ti bourik la te kapab pase. Bondye beni w legliz la. Izrayèl jiska no jou l ap tann Mesi a. Yo pa resevwa l. Gade yo di pòv sa a. Gade, yo di se ti gason Mari a. Sa a, li pa ka Kris la. Bondye beni w. Yo pa gen revelasyon de la pawòl. Malgre tout pwodij, malgre tout mirak ki fèt, malgre tout mèvèy ki fèt, yo pa kwè. Paske gon bagay ke y ap tann. Laparans. Laparans. Tout moun ap chèche aparans. Anpil fwa, ou konn wè nèg lan, li byen kostime, li gen bèl vès sou li, li byen kanpe. Eseye detache vès la, dèfwa chemiz ki sou li a se yon chemiz bout manch. Chemiz ki sou li a se yon chemiz ki dechire. Anpil fwa, ou konn wè nèg la byen abiye menm kalson l pa genyen. Bondye beni w. Paske nou menm n ap konte sou aparans. E se sa l di a Samyèl, li di nou menm ki se lòm, nou gade sou figi moun, men li di mwen menm, se mwen menm ki sonde kè, m gade sou kè moun nan. Bondye beni w. E sou kè moun nan m gade. Pandan nèg yo ap tann Jezi avèk gwo chèn, avèk gwo machin. E m ap pwofite pou m di w, ou menm k ap preche levanjil jodi a, ou twò alèz, ou twò liks. E jodi a, gade, e yo fè m konprann ke si m ap soufri, se paske m pa kretyen. Bondye beni w. Yo fè m konprann si m pa gen lajan, se paske m pa kretyen. Jodi a, nèg ki kretyen, se nèg k ap mache sou tapi wouj. Men byeneme, kite m di w yon bagay maten an. Gen de eksplwa ou fè nan mond sa etanke kretyen ke ou di w ye, eksplwa sa a, si w fè l san Bondye, gade ou tou jwenn Bondye pa w la. Legliz Bondye beni w. E se sa m sot di w talè a. Gen moun se machin yo k Bondye yo. Pastè m wap fè anpil efò nan levanjil gade menm si tanp sa ta vin gran pa janm kite tanp lan se li menm ki Bondye w. Pa janm kite kay Bondye ba ou a se li k Bondye w. Pa janm kite machin ou posede a se li k Bondye w. Pa janm rive nan yon nivo gade pou moun ap adore w. Bondye beni w. La parole de Dieu dit toute la gloire que toute la gloire soit rendue à Dieu. Gade, gen yon odas chante, li di, si w wè m konsa, se Bondye k fè m konsa. Bondye beni w. Sa m ye a, la Bible dit c'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. Amen. Se sa lòm pa ka konprann nan. Bondye beni w. Kite m di w maten an. Gade, wè, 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 wè jan mond lan prale la. Gen anpil moun ki panse mond lan Se yon wout dwa ke l ye. Se nèk lage l sou highway a, epi ale. Men kite m di w yon bagay, wè gade tout sa w wè la, si l gon kòmansman, li gon fen tande. Bondye beni w. Si l gon kòmansman, si te gon kòmansman, konnen gon fen. E tout moun k ap mennen yon vye vi, Gon jou w te kòmanse, men gon jou pou fini. Bondye beni w. Gen yon jou pou kanpe. Gon jou pou di se fini. Gon jou pou di se ase. E se sa majorite moun ki pral nan lanfè se pou lachte. De moun ki pa gen kè, de moun ki pa ka grangou pou yon segonn. Gen moun ki pa ka kenbe soufrans, ki pa ka andire. E se sa kantik lan di, andire l'injure même. Jezikri, gade ki rich, ki posede tout bagay. Men Jezikri li dakò pou l apovri, pou l vin pòv, afin ke ou menm ou kapab la maten an. E kite m di w maten an, men byeneme, gade laj lan ka fè kèk bagay, men Jezi ka fè tout bagay. Lajan ka fè kèk bagay, Jezi ka fè tout bagay. Gade gen maladi ou fè, malgre w gen lajan, lajan pap ka sove w. Bondye beni w. Gade gen de lè machin nan l pèdi fren, malgre machin nan son machin de liks li pap ka sove w. Legliz Bondye beni w. Men gade lè w son moun ki asire w nan Bondye, Bondye li pote w. Se sa k fè yo t al chante l di alelouya. Li di chak pa mwen fè, Sovè m ale devan m. Avèk men l li kondwi m e kondwi m nan bon chemen. Alelouya. Ebyen, maten an, mè byeneme, pye figye a, li bay aparans de la piété, aparans de la piété, men a lenteryè pa gen anyen. La parure extérieure. De moun ki sou chè legliz k ap chante, men ki separe ak madanm yo. De moun ki sou chè legliz k ap chante, men k ap kritike moun, k ap pale moun mal. Se yo k konnen pase tout moun. Se yo k pi bèl pase tout moun. Se yo k pi konn pale pase tout moun. Se yo k pi konn abiye pase tout moun. Se yo k gen konesans pase tout moun. Sonje yon jou gon sèvitè ki rele m. Li di m konsa wi, li fè yon rèv. M pa konn sèvitè a non. Sou Facebook m wè li. Li pran, li ekri m, li mande m nimewo m, m ba l nimewo a. Li di m konsa wi, li fè yon rèv, Li wè l kanpe nan mitan legliz la, pandan l kanpe nan mitan legliz la, li wè swa gon nyaj ki pase pran pastè a, epi li wè li menm li kanpe. Li ap di, kisa w panse de rèv la? Li di, a, m te gentan wè mwen k ap pastè legliz la. Li di, sèvitè, m di fò w priye wi. M di fò w priye wi. Li di, non, nan legliz la, moun yo prèske pa renmen pastè a, etsetera. M di, sèvitè, gon bagay ki rele imajinasyon. Dèfwa, sou sa lespri w fokis lan, lè w al dòmi, ou kapab wè l. E youn nan bagay e mwen menm mwen vle di, lòske se kretyen ke w ye, ou di se kretyen ke w ye, m pa wè kòman nòmal pou se kretyen epi pou gen pwoblèm avèk yon kretyen parèy ou. M wè li vrèman difisil. E mwen menm, mè byeneme, sa m ap di w la, m se yon moun ki sibi anpil de sa. Pandan ministè m, gen anpil moun k ap bare m, gen anpil moun ki bare m. E m sonje nan moman lòske yo plis bare m, e se lè sa yo m preche plis. M pase plis. Alelouya! Gade, gon moman, mè byeneme, m te gon sèl grenn kote m ap preche. Pandan ke m te gen kote m ap preche, yo pa, yo kòmanse ap ban m preche, yo te konn ban m preche chak mwa. Yo vin voye m pou chak 2 mwa. M pa gen pwoblèm, chak 2 mwa m ap preche. Aprè sa, m ap, gen lè, lòske 2 mwa rive, m ale, lè m rive m jwenn yon lòt moun ap preche nan plas mwen. E moun nan pa konnen ki sakrifis m fè. Se yon vye bekàn pou m ale, pou m rive. Lapli mouye m dèfwa pou m rive pou m al preche, prepare mesaj. M ap travay di lendi o samdi. Men fò m rete yon tan pou m prepare. Paske lòske ou pral pale avèk, ou pral pale nan non Bondye, fòk ou priye e fòk ou prepare. Ou pa ka ale nenpòt ki jan. Lè w rive w jwenn yon lòt moun ap preche. Ebyen, mè byeneme, nan epòk sa a, m tèlman preche levanjil, m preche ni maten ni aswè. Se pou m montre w ke pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Lòske mechan an li di l ap bare w, paske ban m di w bagay, ou konnen, lapawòl li di, ce n'est ni par la force ni par la puissance, mais c'est par mon esprit. Gade, toutotan mechan an li poko bare w, Lesenyè poko kanpe. Bondye beni w. Gade, toutan mechan an poko leve kont ou, Lesenyè poko kanpe. Legliz, Bondye beni w. Gade, toutan mechan an li poko di w pap janm anyen, gade, Lesenyè poko kanpe. Toutan mechan an poko di w pap marye, Lesenyè poko kanpe. Toutan mechan an poko di w pap fè levanjil, mechan an poko kanpe. Tout Lesenyè poko kanpe. Toutan mechan li poko di gade ou pap vwayaje, Lesenyè poko kanpe. Toutan mechan poko di ou pap anyen, Lesenyè poko kanpe. Paske David li di gade li ranje yon sipèb kouvè pou mwen devan tout ènmi m yo. Bondye beni w. Gade, gen mechan, gen mechan jodi a ki panse w pap anyen. Pi devan li pral wè w li pap ka pale. Se hum hum. Bondye beni w. Gade, resevwa pawòl sa, gade. Si gen yon moun ki di w pap janm anyen, gade, Bondye pral fè malfektè a wont, tande. Gade, legliz resevwa pawòl sa. Si gen yon moun ki di w pap pwogrese, alelouya, gade, Lesenyè pral retire sa nan bab malveyan an. Bondye beni w. Bib la di m ou se plim je Bondye. Lè yon moun manyen w, li manyen je Bondye. Pastè, gade lè yon moun manyen w, li manyen je Bondye, tande. Bondye beni w. Nan levanjil pa gen piyay. Gade, nan levanjil pa gen piyay. Bondye beni w wi. Lè yon moun manyen w, menm si gade, alò se yon fason de pale wi, menm si Bondye t ap dòmi men w reveye lyon an, lyon an reveye. Bondye beni w wi. Gade, ou konnen youn nan bagay ke m renmen nan Bondye, tout sa Bondye l ap fè, l pa janm fè l pou moun wè, men li fè l paske l dwe fè l e li fè l. Bondye beni w wi. E sa Bondye ap fè a, l ap fè l kanmenm. Pa gen anyen k ap bare l, pa gen anyen k ap anpeche l fè l. L ap fè l nan lè l dwe fè l la. Bondye beni w. Pandan mechan gade, pandan mechan la gade li sou wout la, li prale, l ap kouri, li kite w dèyè. Gade yon sèl bagay m ap di w gade, menm si w wè w dèyè, moun pa Bondye a se vole l vole avè w. Bondye beni w. Paske Bondye pa prese pou m fini. M ap di w gade, menm si w wè lavi a difisil, pa fè lèd nan levanjil, pa fè tenten nan levanjil, kenbe fèm. E youn nan bagay m ap di w, menm si w wè wout la devan w, W ap mache, w pa ka rive. Tout moun pase y ale. Pa fè kè w sote. Dèfwa, wout la li long, men wout la pa bouche. Bondye beni w. Wout la se long li long, men l pa bouche. Pèp Bondye, Bondye beni w. E kite m di w yon bagay maten an. Lajan enpòtan se vre. Men etanke sèvitè de Dye, ou pa ka kite lajan kontwole w non. Si w kite lajan kontwole w, paske wè depi w kite lajan kontwole w, depi w kite bagay sa yo kontwole w, ou kite pousyè kontwole w, ou kite fatra kontwole w. Bondye beni w. Depi w kite lajan manje, paske gen bagay ou fin fè pou lajan. W ap tande homme de Dieu. Gen bagay ou fin fè pou lajan, dèfwa gen tenten ou fin fè. Alò sa menm ou menm ou gade tèt ou wont. Bondye beni w wi. Gade, gade, gen tenten pou fè jodi a, nan 10 ans pitit ou pral mande w esplikasyon. Li pral di w manman sa w te fè a, kòman w te fè fè l. Papa, sa w te fè a, kòman w te fè fè l. Byeneme, Kenbe kouwòn ou. Anlè a gen tout kalte kouwòn. Kenbe tèt nou dwat nan levanjil. Pa kite moun egare nou. Pa kite moun pètibe nou. Men byeneme, m pa janm di, mwen m poko janm kanpe sou yon chè legliz pou m di yon kretyen pa travay. Okontrè, lapawòl li te di dan Matye chapitre 25, mèt la li bay de talan. Li di talan l ba ou a miltipliye l. Si l ba w de, fè l tounen kat. Li ba w twa, fè l tounen sis. Li ba w senk, fè l tounen 10. Ou dwe travay. E Bib la di dans le livre des Proverbes, li di parese a pa gen dwa manje. Fòk ou travay. Men sa m di w, mwen di w se pa lajan k pou kontwole w. Bondye beni w. Mwen di w se pa lajan k pou gide w. Dèfwa m di si jan nou fè foli pou lajan, nou te fè, nou te mete tout nou menm konsa pou n sèvi Bondye, mwen di ke legliz la t ap gen plis pwisans. E lemonn pa t ap konsa. Paske Bib la di konsa ke se ou menm ki savè mond lan. Bondye beni w. Li di se ou menm ki sèl tè a. M pral tèmine, m ap remèt mikwo a. Dènye bagay m ap di w maten an. M ap di w gade, wè jan mond lan difisil la, wè jan mond lan ye la, pa gon sèl pa w ap fè si Jezi li menm pèsonèlman li pa ladan l ansanm avèk ou pou w reyisi ladan l. Èske w tande sa m di w la? Pa gon sèl pa w pral fè si Jezi. Sonje gon sèvitè ki t ap ba yon temwanyaj. Li di l t ap travay avèk yon patwon. Patwon an di konsa malgre tout lajan patwon an genyen, chalè se yon pwoblèm pou li. E klimatizè se yon pwoblèm li ye pou li. Bondye beni w wi. Li pa ka pran fredi, li pa ka pran cho. E madanm nan santi l alèz nan klimatizè la. E di ke, e kòmsi vin gon separasyon ant li menm avèk madanm nan. Madanm nan gen pwoblèm avèk cho a. Dèfwa, lòske madanm nan, li nan klimatizè nan chanm nan, misye oblije chèche yon lòt kote l mete kò l. Paske chalè a li move. Bondye beni w wi. E di, ou wè ki pwoblèm ki gen nan fwaye sa a? Sa fè m konprann ke, mè byeneme, Lòske w wè yon moun, pa egzanp, moun nan li posede tout bagay, se sa m t ap pale maten an, pastè. Nou di paske, gade, lèzòm dèfwa yo gade sou figi moun nan, yo di moun sa l ap sèvi Bondye, moun sa gen bèl kay, gen bèl machin, l ap sèvi Bondye, men kite m di w se byen w genyen. Byen pa benediksyon, paske dan lansyèn alyans lan, gade li te di avèk Abraram, li di Abraram, e Bib la di Abraram te gen anpil sèvitè, anpil byen. Sa, Abraram se yon nèg ki te rich. Men dan la nouvèl alyans, li di, je ferai avec la maison d'Israël une alliance toute neuve. E dan la nouvèl alyans, li di, chèche premyèman le royaume de Dieu et sa justice. Li di, chèche premyèman ranje lavi w avèk Bondye. Legliz Bondye beni w. Li di, lòske w fin ranje lavi w avèk Bondye, si l wè w merite sa, l ap ba w. Èske l di l ap ba w tout bagay? Li di, si l wè w merite sa, l ap ba ou l. Si l wè w ka jere sa, l ap ba ou l. Dèfwa gen bagay moun nan posede, bagay sa l posede a sifi pou l mennen l nan lanfè. E youn nan bagay ke anpil fwa nan levanjil ke nou pa konprann, nou vle tout sa nou bezwen pou Bondye ba nou l. Alòske Bib la di konsa, que ta volonté soit faite. Bondye p ap janm bay yon moun yon bagay an deyò de volonte l. Bondye beni w. Bon, gade, Bondye gen sa yo rele la volonté parfaite de Dieu. Bondye pa janm aji an deyò de volonte l. Si w wè Bondye ba w sa, antanke sèvitè l, konnen se paske se li l wè w merite. Malgre, gade, malgre tout nèg yo gen tout bagay, malgre, gade, disip yo, y ap mache avèk Jezi, Jezi l ap mache, l ap geri malad, l ap bay manje tout kote, gade, men disip yo, y ap mache, yo grangou. Pa gon kote pou yo repoze tèt yo. Jezi pa t gen kay, pa gon kote pou yo dòmi, alòske y ap bay moun manje. E kite m di w, maten an, gen moun ki antre nan levanjil pou Bondye debarase l avè l, Bondye oblije ba l manje pou l manje, epi al fè wout li, pou l pa vin pouri lòt zoranj yo. Tande, gen moun ki ka antre nan levanjil la la, epi ou wè w la, pandan w wè w la, wè w pa janm posede anyen, men pandan w wè w pase. Youn nan bagay ke m ap di w, yon bagay ki trè enpòtan, m ap di w, dèfwa ou pa konn w ap mache, ou ap mache nan mitan falèz. Epi gade, lòske lemonn ap gade w, yo wè danje pou ou. E ou menm ou santi w alèz. Bondye beni w wi.